peyi a pou anpeche nou viv. Nou menm se pwofesyonèl nou ye. Se pou yo mete travay pou nou tout travay pou lari a ka blanch. Tout lari a. Men zafè a machin ki pakin nan lari a pou yo ka retire. Pouki se nou malere yo pa vle fonksyone. Aba Yvos! Nan lide pou retire machann yo bò lari a, moto 3 wou ak lòt vye machin, otorite minisipal yo nan vil Okap lanse yon nouvo operasyon nan tèt kole ak lapolis. Se yo k pou pè. Se yo k pou pè. Operasyon sa a ap fèt kote ke pa rapò a tout desizyon administratif ke meri a pran, arète ke fè sòti sou kesyon moto 3 wou, machann pa chita nan lari, kamyon pa pake nenpòt kote, konntenè, tou sa yo, meri a te deside, majistra yo di y ap mete pye yo atè pou fè respekte lwa yo, paske evidaman minisipalite a lè li pran dè desizyon, li gen lapolis, li gen lajistis pou akonpanye, pou fè respekte, men jodi a meri a, konsèy la, avèk tout ekip sekirite, vwari, tout moun, nou deside pran lari a pou n fè respekte desizyon ke nou pran. Jan anpil moun ta fè kwè, Kap Ayisyen se youn nan vil ki gen anpil fatra epi ki resevwa plis vizitè. Se nan objektif sa a, responsab yo pran desizyon mete vil la pwòp avan dat 15 out ki se fèt vil la. Nou lanse operasyon pou 1 pa rapò a fèt Okap ki pral vini 15 out, sètadi nou konte fè yon gwo evènman. Nou konnen Kap Ayisyen se yon destinasyon, se youn nan kote ki pral resevwa plis moun nan peyi a pou fèt la. Sa vle di ke nou sipoze prepare an konsekans. N ap prepare non sèlman pou moun Okap, sitwayen, sitwayèn k ap viv nan vil la, pou ke vil la pwòp, vil la bèl, men an menm tan tou pou moun k ap vini nan vil la pou ke nou akeyi yo byen. Ajan lameri yo akonpanye ak lapolis deja nan lari a pou mennen operasyon. La, nou nan ri 18, nou rankontre ak jenn gason sa ki gen komès pate ki se youn nan viktim operasyon sila. Nèg yo pa menm tann mwen fin leve pou poze, annik yo di m yo deplase, m di m ap deplase men se pa rapyè m ap mare. Yannik pran tout bagay yo mete nan bwèt a yo y al ake. Abi ap fèt, depi yo grangou menm yo pa mande anyen ankò, depi yo grangou yo anraje. Y ap fè w leve lè ap fè 50 an yo pa netwaye vre. Ak anpil devouman, travay la ap vanse. Pèsonn pa epanye. Machann manje, ji, menm machann pèpè. Tout moun nan menm woulo, san okenn patipri. Machann sa yo, ki gen yon ti komès pou sove degouden yo, t ap bay rezon ki fè se bò lari a yo chwazi enstale yo. Se mwen sèl ki pou bat avèk 4 timoun nan men m. Mwen menm m pa gen kote ankò pou m chache lavi. Ki rele m pa gen repons. Se sèl ti grenn pèpè. Sèl ti grenn pèpè a m gen pou m avwèt lavi. Avèk 4 timoun nan men m. M pa gen lòt moun ankò. Sik, m fè tansyon, m fè kolestewòl. M ap vann mizè m la pou jis yon pati dèyè si yo sa vè sik la. Men si vin sere m devan nan ti kou sa, men nan mitan 2 pil fatra. Vin sere nan ti kou sa. Si m pa fon chache dlo nan gran lari a, m vin chita la, e pa la m al jwenn yon chache dlo achte, swaf k ap tiye m. Malgre otorite yo pran desizyon pou pwòpte vil la, poutan, kèk manm nan popilasyon an pa neglije voye toya. Selon yo menm, se yon travay ki p ap dire pou lontan. Se sèlman pou fèt la motivasyon an ye.